Yeah, lemond, m salye nou an jeneral la, mwen sonje pa gen jou ba an plenn. Ok. Moun Gantye m pa fè rimè. E mwen t Lanmò 100 jou a, m potko janm nan goumen avè nou. E kounye a nou mete m nan goumen avè nou. A chimè moun sal. Pa benyen, pa konn sa pou l fè a lajan. Ti kaka, ti banben. Chimè. Sa pase? Rimè w ap fè? Bon, w pa kanpe anfas mwen menn. Bon, m wè kilè l fè la, 4 è 52. M Gantye a no jou la wi. Bon. Ti Azou, kòm m tande w frajil, mwen menm m pa konn fè rimè. Ou konprann? E met pye w atè. Ou konprann? Ay mwen me chache m ap chache la. Men me peche m ap peche zwazo m jwenn pou m keyi. Ou konprann? A no jou la, cha a vini ap fè kaka, ap fè dis, ap fè dat maten an. Jouskaprezan la maten an. On lwa e boule m maten an jouskaprezan. Ou wè? Ban m di nou grenn bagay mesye. Polisye sousou yo, polisye ti fisken yo, polisye ti manje kaka yo. M twouve nou sanwont anpil. Si n ap fè revolisyon kont gang, fè l. Tan pou n ap apiye, tan pou n kont on gang, pou n apiye on lòt. Mesye, ou wè men menm? M potko janm fache. E m potko janm kòmsi te nan goumen avè nou, kòmsi m te pran nou pou timoun k ap jwe nan kaka. M te panse e teyat n ap fè. Kounye a nou de mouton frekan, ou konprann, mennen koulèv la lekòl pou fè l chita sou on lòt. Mwen menm Lanmò 100 jou brakiyè ki pa pè vrapè. Wè la, m tou tande kòmsi tout popilasyon ap pale sou kwen mòn nan la. Tou bò dwàn nan, dè dwàn nan m ye la. N ap ranste la, men m gentan tiye plizyè moun pou nou la, m tande n ap radote, cha a t vin pran moun ki te fèmen anndan kay la, pral avè yo. Mesye, m pwomèt nou sa. M ap fè nou peye sòs la pi chè ke pwason an. Nou konn sa t 400 mawozo a. M pa menm bezwen di nou kòmsi e mwen sèlman t ateri la. Lejand poko ateri, m gen lòt mal sanfra, ni lwa t poko ateri la. Rete bat chen an tann mèt li.